Hey, how you guys doing? My name is Juan Hippolyte. I want to say thank you for following me on Facebook, for liking my page, Generation Golden Oil. And today I want to take this time to say thank you to all of you from around the world for helping or supporting my work. I don't speak Spanish, and I haven't read Spanish for like about 15 years or so. But today I'm gonna try something. So don't laugh, just listen, all right? Hola a todos, mi nombre es Juan Hippolyte y soy joven haitiano americano que vive actualmente en Japón. Solo quiero aprovechar este tiempo para dar las gracias a los países latinos en torno a la palabra que apoyan mi trabajo. Aunque la mayoría de mis videos están en criollo, la mayoría de ustedes se toman el tiempo para compartirlas con sus amigos y familiares. Quiero dar las gracias. También es importante que usted sepa que la mayoría de mi video se trata de motivar a esta nueva generación de haitianos a ponerse de pie y asumir la responsabilidad para solucionar sus propios problemas en lugar de culpar al gobierno y otros países. Una vez más, quiero agradecer a todos ustedes por seguir mi página de Facebook. Te deseo lo mejor. Thank you very much. I appreciate it. And like I said, I don't speak Spanish, right? I haven't read Spanish in like 15 years. So thank you everybody for following me on Facebook. All right, and I'm gonna switch to speaking Creole so I can say thank you to the young Haitians around the world as well. Thank you. Yes, tout Ayisyen patou nan mond lan, mèsi anpil. M ap di nou mèsi dèske nou tou swiv mwen. E chak jou, de jou an jou, n ap gen plis Ayisyen k ap swiv paj Jenerasyon Lò ak Petwòl lan. Sa montre ke si w kapab itilize sèvo w pou fè l travay, si w gen yon mesaj ou vle pase pou adrese mond lan, anben, l ap rive kanmenm. Se pa sèlman k ka fè l, ou kapab fè l tou. Chanjman pou fèt ann Ayiti an, li posib, li posib avèk nou menm. Li posib avèk nou menm lè nou kòmanse konprann ke nou genyen tout sa nou ta dwe genyen deja, konsa konesans ke nou ta dwe genyen deja nan tèt nou pou nou devlope peyi nou. Se ke nou pa bezwen chita ap tann moun fè bagay pou nou. Ou pa bezwen chita pou di ke se leta ki pou fè bagay pou nou. Ou pa bezwen chita pou di ke se moun ki pi gran pase nou yo pou ki fè bagay la pou nou. Etanke Ayisyen, ou konprann, si w ta al lekòl, ou konn li, ou ka ekri, epi tou ou ka reflechi, ou ka itilize sèvo w pou reflechi, enben gen anpil bagay ou ka fè. Gen anpil ti pwoblèm ke w kapab rezoud. Tankou pwoblèm mete moun ansanm lan, ou gen langaj nan bouch ou pale kreyòl, ou gen lang nan bouch ou, ou kapab ede moun reyini, ou kapab ede yon bagay fèt nan peyi a. Ou kapab edike sa k pa konprann anpil bagay nan peyi a. Ou menm ki vwayaje nan gwo peyi, ou menm ki al nan gwo inivèsite, ou menm ki pale konbyen lang, ou menm ki ap li gwo liv, ou menm ki nan entènèt la tout lajounen, gen bagay ou kapab eksplike mas pèp la pou w kapab fè sa k rele devlopman mantal yo. Lè moun mare mantalman, enben moun nan toujou chita ap tann se moun pou ki ba li, moun nan toujou chita ap tann se moun pou ki fè pou li. Ou menm ki yon jèn ayisyen k ap viv deyò peyi a, chans ou gen se ke ou viv nan lòt gwo peyi, ou wè kòman moun yo depi a 18 an y ap regle bagay pou tèt yo. Depi a 18 an moun ap travay, moun nan gen machin, moun nan gen kòb, moun nan ka vin yon milyonè, bilyonè a 18 an. Konprann? Se ke sa se yon gwo chans ou gen ou menm. Mantalman ou delibere. Konprann? Ou pa nan, kòm m te ka di, esklavaj mantal ankò. Se mantalite sa w gen lè w viv deyò peyi a. Nan sa kounye a, menm jan Johnson Napoleon ap fè l la, menm jan Fefe ap fè l la, menm jan Jean Degazon ap fè l la, menm jan Anbasadè Marie ap fè l la, Menm jan anpil lòt jèn ayisyen kòmanse ap fè l kote ke y ap pale sou Facebook pou yo ede, konprann, fè yon lavaj mantal pou yo kapab devlope mantalite mas pèp la, pou yo kapab rive devlope peyi an. Men se konsa tou m ap di ke nou menm tou lòt ayisyen, jèn ayisyen ki deyò peyi a, menm tou jèn ayisyen tou k ap viv anndan peyi a tou ki edike, ou kapab mete men nan travay la, ou kapab ede pèp la òganize l, ou menm ki nan dyaspora, ou kapab ede dyaspora òganize l, nou kapab rive fè yon enpak. Se sa k pale, se enpak, se rezilta. Se pa sèlman pale sou Facebook pou moun ka konnen nou, se pa sèlman pale sou Facebook pou nou ka gen like, view, share, pa sa ki enpòtan. Men se ki enpak n ap fè. Antanke jèn ayisyen k ap viv nan moman la, se kisa n ap fè vrèman, se kòman ke nou pral leve defi ke jenerasyon ki pase ki pa janm kapab leve l la. Se kòman ke nou pral leve defi sa a. Se la m ye. M panse ke, jan m di a, mwen, m se youn nan nèg ki pa ta dwe pale sou Facebook. Se youn nan moun ki ta dwe kache dèyè yon inifòm, ou konprann? Men m se yon nèg ki nan inifòm. M se yon nèg ki ta dwe ap kache dèyè inifòm pou m di, a monchè, mwen nan bagay ameriken, m pa pral fre pou m nan bagay Ayiti. Monchè, m nan bagay ameriken, m pa pral pale nan bagay politik Ayiti, m pa pral fè moun konnen m. Ou konprann? Se youn nan nèg ki te ka fè eskiz sa a. Men mwen ale pi lwen de la, ou konprann, m ale pi lwen de la. Mwen adrese nou, m pral gen 2 zan la, m pral gen 2 zan la, plis a 2 zan, m pa konnen youn ladan yo. Depi m ap pale sou Facebook, depi m ap pale ak Ayisyen patou nan mond lan. Sa ki pase tankou, pou mwen menm, m panse gon sèl, ou viv yon sèl vi. M pa kwè gen 2 vi. Si m mouri jodi a la, sa m pa fè a l pa konte. Tankou m panse ke pandan m ap viv sou tè a, m pa ka kache dèyè yon pòt. Pandan m ap viv sou tè a la, m pa ka kache tankou anba vant madanm mwen. Pandan m ap viv sou tè a la, m pa ka kache pou m pè montre figi m nan Facebook oswa pale ak pèp la pou m ka pote yon chanjman ke m wè ki fasil, ke m wè ke tankou se jis moun sèlman ki pa vle pale ki fè peyi a ret nan mizè konsa. Pa sèlman pale men pran aksyon tou. Bon, se yon rezon tankou m chwazi ke tankou pou m pran aksyon. M chwazi ke pou mwen fè sa lòt Ayisyen pa vle fè. M chwazi pou mwen diferan de jan lòt yo ap aji. Se sa l ye. Men, jan m di an, nou tout la gen pouvwa sa, nou tout la gen kapasite a, se ke fòk nou pa pè. Si w pè fè aksyon, anyen k p ap regle. Si w pè mete men w nan pat la, mete men w nan labou pou plante, pou kreye manje nan peyi a, si w pè pou pale, pou chanje, pou ka challenge, m te ka di, m pa sonje kòman yo di challenge. M pa sonje mo, m pa sonje. Men challenge m sonje nan moman an. Pou ka challenge moun ki enkonpetan yo pou yo di ke sa y ap fè a pa bon. Ou konprann? Pou ka ba yo defi. Ou konprann? Pou ka bay moun ki ap fè bagay enkonpetan yo defi pou di yo ke sa y ap fè a pa bon. Pou kapab pote yon chanjman. 214 an ou mas pèp nan povrete, se pa bagay ki dous, ou konprann, jan m di a. Mwen te lwen bagay politik, men tankou chanjman, li pa vrèman fòk ou antre an politik pou ka chanje yon bagay. Ou ka pote yon ide, ou ka motive moun, ou kapab pote nenpòt chanjman ou ka pote a, kit se nan jan moun yo adore Bondye, kit se jan moun yo plante, kit se jan moun yo vin pwodui, kit se jan moun yo vin edike, tout sa nèt se chanjman. Kit se jan moun yo vin pran plezi yo nan peyi a. Ou konprann? Kit se jan moun yo, tankou m te ka di, amize yo, tout sa se chanjman li ye. Pa vrèman fòk ou nan politik pou pote chanjman, pa vrèman fòk tou fòk ou antre nan yon bagay ki espesifik. Se ke nenpòt chanjman ou pote a se chanjman li ye. Jan moun yo abiye, jan moun yo pale, jan moun yo mache, tout sa se chanjman ou ka pote. Se ke ou menm jèn gason, jèn fi ki gon bagay ou ka pote nan dyakout ou, ki kapab enfliyanse peyi a pou l mache nan yon lòt nivo, pou l kapab tankou m te ka di pou l soti nan mizè a, men se fè l. Piga kache dèyè legliz, piga kache dèyè Bondye pou di w se pwotestan ou se kretyen w pa fè tèl bagay. Piga kache dèyè tankou bagay, m te ka di lekòl, w ap fè eskiz ke oh m lekòl anpil, m pa gen tan, m okipe, m ap fè devwa, m pa gen tan, m ap travay tout lajounen, m pa gen tan. Non. Mwen menm tou m ap travay. Mwen menm tou m gen bagay m ap fè, m gen madanm, m gen afè m ap regle. M toujou jwenn yon ti tan, m fè yon ti pale. M toujou jwenn yon ti tan pou m ap enfliyanse devlopman peyi a. Se ke ou kapab fè l tou. Ou pa bezwen gen lajan, ou pa bezwen gen bèl rad, ou pa bezwen gen bèl kostim, ou pa bezwen gen bèl machin, ou pa bezwen gen bèl kay pou enfliyanse nan devlopman peyi a. Ou te mèt Sendomeng, ou te mèt Ayiti, ou te mèt Chili, ou te mèt Brezil, ou te mèt New York, whatever kote ou ye a, ou kapab enfliyanse peyi a depi ou gen yon telefòn nan men w ki gen, ou gen aksè avèk entènèt. Ou pa bezwen vrèman fòk ou al nan televizyon, fòk ou al nan radyo, fòk ou al nan radyo. Facebook ba w opòtinite sa a, Twitter ba w opòtinite a, YouTube ba w opòtinite a pou devlope peyi w. M ap mande w pou w angaje w. Yon lòt bagay ankò m ap di, se ke sou paj Facebook mwen an, ki se Generation Gold and Oil, kwè ke mwen genyen majorite moun k ap swiv mwen, m p ap di majorite non, m ap di w ke m gen anpil moun Sendomeng k ap swiv mwen, anpil moun ispanik k ap swiv mwen. Se sa fè w wè talè a m sot pale yon ti espanyòl pou m te ka di yo mèsi dèske y ap swiv mwen, mèsi dèske y ap pede share videyo m yo. Kit yo renmen l pou pozitif, pou yon bagay pozitif, kit yo rayi l tou, m pa konnen. Se pa sa ki enterese m. Men sa ki enterese m nan, se ke tankou fò m ka di yo mèsi dèske y ap sipòte paj la. Tankou pou m di w, menm lè ke videyo an kreyòl, se pa de moun latin, oswa moun espanyòl, moun Spanish yo ki ap swiv paj mwen an, ki ap share videyo m yo. Konprann? E tou ki ap pale anpil tou anba videyo tou. Men se ke si ke mwen ka jwenn yon repons konsa nan men Dominiken, nan men lòt moun ki ap pale espanyòl, kòman fè ke Ayisyen li menm li pa ka ban m sipò sa? Kòman ke Ayisyen li menm li pa ka vrèman ap sipòte travay la konsa? Se sa l ye. Se pa di ke m di Ayisyen pa sipòte paj la, pa sa m ap di. Men sa m ap di a se ke si Dominiken li menm, li Dominiken oswa nenpòt lòt moun nan li ye a, li enterese nan sa k ap fèt la, li enterese, li wè ke moun ap pale de byen de Ayiti, li wè moun k ap pale de Ayiti, li enterese. Men ou menm ki Ayisyen an ki fèt Ayiti, ou menm ki gen Ayisyen an ki gen manman w Ayiti, ou menm ki Ayisyen an ki zantray ou te antere Ayiti, pou ki rezon ou pa enterese de sa k ap fèt la? Pou ki rezon ou menm ou pa leve kanpe tou pou met men nan travay la k ap fèt la pou retire peyi w la nan mizè? Se sa l ye. M ap di nou mèsi ankò dèske n ap swiv paj la. E videyo sa a m ap kite l sou paj Jenerasyon Lò ak Petwòl la, epi tou m ka share l nan kèlke lòt paj Facebook. Men li plis espesifik pou paj la. Se sa l ye. Se pou sa m fè videyo sa a. Ankò, thank you everybody, thank you everybody, thank you everybody else who's gonna watch this video or share it, whatever. M ap di nou mèsi anpil. Ankò mwen se Juan Hyppolite. Si nou bezwen yon bagay, tankou fason de pou nou pale avè m, fè m konnen, jis pale avè m. M pa konplike, m pa konplekse, m pa gen foli pale fransè, m pa gen foli pale anglè. Lè w vle m ap pale bon kreyòl avè w, se ayisyen m ap pale bon kreyòl avè w. Ou ka text mwen, kite mesaj pou mwen, lè m jwenn mesaj la, menm lè ke m pa reponn ou rapidman, depi m jwenn mesaj la, depi m jwenn mesaj la, m ap rive sou li, m ap rive sou kanmenm pou m reponn ou. So, se sa m vle di nou. Jan m di a la, se yon ti videyo m fè, m jis fè enpwonpti konsa, e pa bay planifikasyon, m annik fè l konsa pou m pale avè nou. M ap di nou mèsi dèske nou sipòte m, e mèsi dèske tankou nou menm tou nou leve kanpe pou Ayiti. E n ap mande pou plis lòt Ayisyen, plis lòt jenn Ayisyen, e Ayisyen ki pi gran yo tou, leve kanpe pou nou pote yon chanjman. Ankò, yon lòt fwa, se Juan Hyppolite. Bye.